Fò m ta retounen gen 20 an, 22 an, 23 an, non, mande pou traka. Se traka m ap fè nou viv traka. Se lè nou mande pou traka, n ap jwenn traka. Traka, nou pral jwenn traka. Nou pral jwenn traka nan tout entegralite l. M pral fè nou viv pèsonaj la nan tout entegralite l. Ayayay! Traka awogan. Kijan traka anmèdan, nou konn kijan traka, nou konnen deja. M espere nou prè pou sa, m espere nou pa, prepare mantal nou ti mesye, paske traka se yon nèg ki renmen trip, traka se yon nèg ki pral fè ti jwèt avè nou tou. Lè m tounen la, m pral mete po m nan pèsonaj la menm. M pral antre ladann. M pral fè ti anmègde nou tou. Ou konprann? M pral fè ti anmègde nou tou pou nou wè. Wendy pale wi! Li pral tounen nan traka, nan jan l te ye a. Traka la, m panse m pa anmègdan toujou, men nèg yo panse. Wi! Se sa fanatik yo t ap tann. Abòne, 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 subscribe, subscribe. M ka di sa m vle, m ka fè sa m vle. M ka di sòs pwa, m ka di sop kwa, m ka di sou kwa. Antouka, ban m ti grenn abòne a. Subscribe for me, please. Subscribe for more. E lè nou sòti, n ap wè sa. M pral fè nou viv traka. E men an atandan, nou pral a pati 1 an. Se pa menm bagay poko sòti. Epi Bonnie and Clyde, Bonnie and Clyde ap sòti a pati 2 a. Paske pap gen cheri, cheri m renmen w, cheri bagay, pa gen bagay sa yo. Bagay dan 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 k pral fèt. Pa gen bagay cheri bagay. Wi, wi. Se pou sa nou pral ajoute Men Wendy an. Bonnie and Clyde la sou li pou adousi bagay yo yon ti kras. Pran yo. Ou konprann? Mache pran yo! Cheri bagay je t'aime avè nou la menm. Pa nan bagay konsa, m pa nan tete lang avè nou, se traka nou mande, traka m ap vin ba nou. Wi. M ap vin ba nou traka. But, separasyon an pral fèt nan Patwon Weekend. Patwon Weekend! Pou nou vini nan Patwon Weekend. Patwon Weekend. Kisa ki Patwon Weekend? Patwon Weekend se yon evènman ke nou kreye pou nou sòti chak pwojè kounya. E la, li ka, l ap Patwon Weekend, next pwojè a, nou wè apre patwon an, se tablo a devan nou. Tout sa nou wè nan tablo yo, se bagay ki pare deja. Se bagay ki la, ki fini, se just separasyon nou pral fè. E Patwon Weekend ap fèt nan yon vila pandan 3 jou. E m pral chwazi 10 fanatik, 10 chinwa pou patisipe avè m. E mwen menm pèsonèlman k ap chwazi yo. E m ap voye envitasyon ba nou e pou nou vin patisipe avè m nan evènman. Se yon evènman kote nou pral, e ap gen plizyè aktivite, nou pral fè plizyè aktivite. Premye jou a, pa egzanp, n ap fè konesans. E nou gen dwa fè yon sware Netflix. Ann di pa egzanp nan premye jou a, sa se de egzanp m ap ba nou, paske m pa ka ba nou tout aktivite k pral gen yo. N ap fè yon sware Netflix, nou gade Netflix, nou gade movie, nou pale, ou konprann, nou trip. Dezyèm jou a, nou jwe gòlf, pa egzanp. E pa pa egzanp, gòlf la son, gòlf la ap ladann. Dezyèm jou a, nou jwe gòlf. E nou pral abiye nou an patwon. Nou pral jwe ti gòlf. Nou pral enjoy nou ant fanmi. Nou pral jwe gòlf. Epi n ap fè yon pool party. E kote ke nou pral fè yon karaoke. E nou konn wè ti aktivite lè moun, mwen menm m ap gen mikwo a nan men m, m parèt, m kòmanse yon verse, epi m met mikwo a devan bouch ou. Nou konn wè sa sou TikTok, ti aktivite konsa, epi lè ou ba ou pèdi, m lage w nan pisin, ou konprann, nou pral fè yon bagay. Se konsa, se sa sèlman m rete pou m enjoy mwen avè nou. Donk m ap kreye pou m wè nou. N ap fin fè, n ap fè karaoke a, epi twazyèm jou a, sa se brèf, sa se de brèf m ap ba nou, men n Nan brèf sa yo, m gentan ba nou 2 aktivite k ap genyen. Twazyèm jou a, e n ap gen, an nou di, nou fè yon piknik, oubyen nou fè yon lòt bagay, nou fè yon lòt aktivite. M kòmanse pale twòp, m kòmanse ba nou twòp bagay. Nou fè yon lòt aktivite, epi nou, nan la sware, nou fè yon sware kosta kravat, yon sware patwon. E la pral gen bagay, rete branche pou nou konnen kisa k ap gen nan sware sa. E chinwa m yo, ti chinwaz mwen yo, m ap envite 5 chinwaz, 5 chinwa. Chinwaz mwen yo, m ap envite yo, bèl talon bay, yon jan, gade, klere. Epi chinwa m yo, gade. Nou wè jan Jay-Z avè Khaled, nèg sa yo sot, jan nèg yo te abiye.